Ou sou Komik Pam TV. Youn nan meyè chanèl ti komik nan moman. Tanpri, pa bliye abòne, pataje, like, epi kòmante. Komik Pam TV, bon bagay! Jodi a mwen vrèman kontan. M te byen konstate sa depi talè a. Men m ta renmen konnen kisa ki fè w kontan konsa. Pa enkyete w, lè n ap soti m ap di w li. Oke, pa gen pwoblèm. M ap tande w kounye a, rakonte m. Men poukisa w prese konsa a? M vle jis konnen sous jwa sa ki nan ou jodi a. Ebyen, m gen kouzen m nan k ap vini lakay jodi a. Se vini kouzen w lan ki fè w kontan konsa? Wi besti. Ou konn on bagay? Li se mennaj mwen. Kisa? Bon si m byen konprann, ou renmen ak kouzen w lan pa vre? Wi zanmi m, m renmen kouzen m nan anpil e li menm tou li renmen m anpil. Men se pa posib! Mwen konnen ke lanmou nou se yon lanmou entèdi. Men lanmou pa gen baryè. Waw! Tande bagay Jovenel pèdi! Èske paran w yo okouran de sa? Non, nou renmen an kachèt. M pa kwè. Èske nou deja pase nwit ansanm nan otèl? Bien sûr, a plizyè repriz. Dayè se li ki te premye gason ke m konnen nan vi m. Ah bon? Oh wi besti. Pwomèt mwen ke w p ap pale de istwa sa ak pèsòn. M p ap pale de sa ak pèsòn. Pakont, m konseye w kanpe relasyon sa a, paske ensès se peche grav e se yon abominasyon devan Granmèt la. Nou konnen ke sa n ap fè a se pa yon bon bagay. Men nou pa gen fòs pou n kanpe relasyon nou an, paske sa pi fò ke nou. Senyè Jezi Kris kapab ede w kanpe relasyon sa a, paske pa gen anyen ki enposib pou li. Dakò, mèsi pou konsèy ou. Kounye a m prale. Pase bon wikenn. Merci, à toi aussi. Merci. M pa ka tann pou m rive lakay. Sa fè plis ke 30 minit m ap tann ti gason an. M espere ke anyen mal pa rive l. Ah! M panse li rive. Bonjou tata. Ou byen pitit gason m? Wi tata, mwen byen. E paran w yo? Yo byen wi tata. Se byen, ou konn kay la deja. Wi. Fè kòmsi w te lakay ou. Dakò. M prale pou m al achte, men avan m ap pase nan boutik mwen an, mwen espere ou pa santi w nwi. De tout fason, kouzin ou pa lwen soti nan lise a. Oke, m konprann. M ap jwenn on bagay pou m fè avan l rive. Se byen, mwen menm m pa rete, m ap tounen nan prèske 2 zè de tan. Oke, se byen. M pa ka tann pou m wè kouzin mwen, li tèlman manke m. Ça va ma princesse? Oui, ça va bien. Ou te tèlman manke m. De même pou mwen. Ou konn on bagay? Tata fèk soti la, li di l ap tounen nan prèske 2 zè de tan. Se byen, ann ale nan chanm mwen alò. Oke, m ap swiv ou. Ah, fò m tounen lakay, paske m bliye bous mwen. Ou vrèman sipèb. Ou menm tou, ou toujou fòmidab pou mwen. Oh, kisa m tande la? Men sa pa posib! Yo pa ka renmen ansanm kanmenm. Se kouzen ak kouzin, bagay sa kontinye ap repete nan fanmi an?